Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Videyo jodi a trè senp, se sa k fè n prale dwat nan objektif nou. Men avan n kòmanse, fò n di w mèsi pou sipò w pandan yon lane teknoloji an kreyòl egziste. Si se pa t teknoloji an kreyòl, nou pa t ap ka fè konesans ansanm avèk ou e se youn nan rezon ki fè nou te di w anpil mèsi pandan semèn sa. Kisa nou pral pale jodi a? Anpil fwa ou konn fin fè yon update nan MacBook ou epi gen kèk aplikasyon ki konn pa vle ouvri paske li pa konpatib oubyen update la gen dwa poko stab pou li. Donk ou gen pwoblèm, ou fristre paske ou gen machin ou peye pil kòb pou li epi gon aplikasyon ou peye pil kòb pou li paske gen moun dèfwa se pa mwa yo peye aplikasyon sa epi yo pa kapab itilize l. Mwen menm pèsonèlman m gen pwoblèm ansanm avèk yon aplikasyon ke m itilize anpil, mwen bezwen l pou mikwo sa. Gen moun ki itilize GarageBand, mwen menm mwen itilize Audacity pou m anrejistre vwa. E si w gen lòt aplikasyon tou, ou ka jis eseye metòd sa. Ok, ann al gade. Mèsi paske w rete branche. Donk, jan w ap gade kounye a nan ekran m nan, w ap wè se Audacity m itilize pou m kapab anrejistre vwa k ap soti nan mikwo sa a. Apre sa, pou m al senkwonize l ansanm ak videyo k ap soti nan kamera sa a. Donk, kounye a la, m ap anrejistre mwen nòmal. Men talè konsa, m pral montre w ke mwen p ap ka anrejistre. Ou p ap tande m k ap pale non, m ap jis fè demonstrasyon an, epi w ap wè. M pral fèmen Audacity kounye a la, epi apre sa, w ap ka wè kòman lè m ouvri Audacity nan fason nòmal la, w ap wè li p ap vle ouvri, epi m pral montre w fason ou kapab fè l pou l kapab ouvri. Ok, ann al gade. Avan menm ke m fèmen Audacity, fò w asire w ke pwojè ou te kreye avan an, li sovgade. Epi m ale nan Audacity, m asire m ke m kite aplikasyon an nòmalman. Apre sa, mwen ouvri aplikasyon sa ankò. Lè Audacity lanse, mwen pral eseye, mwen chwazi mikwo a. Apre sa, m klike anrejistre. W ap wè kounye a la, pa gen bar k ap monte desann, malgre m frape mikwo a, pa gen okenn siy ki fèt ke l ap travay. Kounye a nou poze li, apre sa n ap fèmen aplikasyon, w ap fè menm pwosès la ankò, w ap kite aplikasyon an totalman, paske nou pral montre w kòman pou fè sa si lè w ouvri laptop la, li pa t vle mache. Ou prale nan aplikasyon, lè w rive nan aplikasyon, ou pral chache Audacity, epi w ap fè klik dwa sou Audacity. Lè l ouvri, w ap fè Show Package Content. Lè w fin klike sou li, w ap klike sou Content. Apre sa, w ap klike sou Mac OS. Lè w ouvri Mac OS, epi w ap fè doub klik sou Audacity, epi l ap ouvri yon tèminal pou ou ki ap ouvri aplikasyon an. Lè l fin ouvri aplikasyon, w ap klike OK, epi w pral eseye pou wè si l ranje. Vwala! Ou wè kounye a la, m ap pale nòmalman, jan w ap gade la, w ap gade nan ekran an, vwa m ap monte desann, donk Audacity kounye a kapab anrejistre vwa m. Sa te rive m lè m te gen vèsyon ansyen Final Cut la, m pa t ka itilize l, w ap wè l ba w yon ti pwen dentèwogasyon. Dèfwa, lojisyèl la konn ba w yon ti pwen dentèwogasyon. Donk, ou ka fè menm taktik sa pou w al ouvri l. M pa garanti w 100 pou 100 l ap ouvri, men ou kapab eseye fason sa a pou ou menm ou kapab travay. M espere w te aprann yon bagay ansanm avèk nou jodi a, paske se objektif nou sa. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, sa w ap tann? Ale sou YouTube, Facebook ak Instagram, w ap jwenn nou la. Ou ka ekri nou sou teknolojiankreyòl@gmail.com oubyen vizite nou sou www.teknolojiankreyòl.com. N ap wè w nan 2 samdi ankò. Wi, nan 2 samdi ankò. Paske nou vle pran tan pou n kreye videyo pou ou. Paske nou pa vle nan yon mache prese pou n ap kreye videyo epi pou content nou yo se pa monte yo monte plis, pou nou rete stab kote nou ye a. Donk nou pran yon ti tan pou nou kreye videyo yo paske yo mande tan. Nou lage videyo chak 2 fwa nan yon mwa. Nou kase randevou pou 2 samdi ankò. N ap tann ou. Babay.